Hello, kouman nou ye? Se Manman Matis ki tounen jodi a pou yon lòt ti videyo. Nou pral pale de itilizasyon mo sa yo an kreyòl. Nou gen 3 mo e ki ka vèb tou. Kòman nou ka itilize yo nan lang kreyòl la? Se vle, bezwen, epi genyen. Bezwen, need, genyen, ki se have, epi nou gen want, ki se vle. N ap kòmanse avèk mo oubyen vèb bezwen an. Mwen vle manje. I need to eat. Mwen vle manje. Mwen ta manje. I would like to eat. Mwen ta manje kounye a. I want to eat right now. Mwen pa vle wè l. Ki ka on nyans pou di moun nan ou rayi l. Mwen pa vle wè l. I don't like him. I hate him. Donk se nyans sa ki gen nan kreyòl la. Mo a ka vle di yon lòt bagay si n pa pran l nan sans pwòp la. Sa se sans figire. Mwen vle w nan vi m. Sa s on nyans, e nyans sa se nou wè li gen sans renmen, lanmou. Donk ou ta vle moun sa ret avè w. Lè sa a ou pral di, I need you in my life. Ou wè la, nou pa vle itilize vèb want an anglè, men n itilize need ki se bezwen. Mwen vle w nan vi m, I need you in my life. Konsa tou, pou n ta di li pi klè, nou ta di, I love you. Mwen vle sanble w. I want to look like you. Sa se nan sans ou vle pran moun nan kòm egzanp. Ou vle swiv cheminman menm wout li genyen an, si li byen yo respekte l nan yon kominote oubyen l gon bagay ki lakay li ki pote yon bagay pozitif pou ou, lè sa ou ka di mwen vle sanble avè l. Se pa kòmsi ou vle sanble avè l nan fizik, men se nan konpòteman. Lè sa ou ka di. I want to look like you. Mwen pa vle tande bagay sa. I don't want to hear about it. Mo vle a, nou ka itilize want oubyen need, sa pral depann de kisa nou vle pale, ki fòs nou bezwen mete nan sa n ap di a. Doktè a vle pou l manje plis. The doctor wants him to eat more. Li pa vle ale pou kont li. He doesn't want to go alone. He doesn't want to go by himself. Nou ka melanje need oubyen want, alòske yo pa gen menm sans nan kreyòl la. An kreyòl, vle se want, bezwen se need. Mwen pa bezwen manje sa a ankò. I don't need this food anymore. Madanm ni pa bezwen l ankò. His wife doesn't need him anymore. Menm jan avèk vèb bezwen oubyen vle, genyen an ka gen plizyè sans nan kreyòl la. Genyen, vèb la se to have. Mwen gen 10 goud. I have 10 gourds. Mwen gen yon vant fè mal. I have a stomach ache. My belly is hurting. Ou genyen pou wè l. You will see it. Nan sans previzyon. Li pa sèlman di yon bagay ou posede, konsa tou ou ka itilize l pou prediksyon. Se fason sa nou ka itilize 3 vèb sa ki se vle, bezwen, genyen nan lang kreyòl la. Nou ka itilize l nan sans literal, sa vle di nan bon sans li, konsa tou nou ka itilize l nan sans figire, sa vle di pou tradui yon lòt reyalite. Mwen te kontan genyen nou avèk mwen. M espere n ap gade videyo a jan n konn abitye fè l. Non sèlman n ap gade li, n ap pataje, n ap like, n ap kòmante. Epi, sitou, pa bliye abone a chanèl la si n renmen videyo yo. Se te manman Matis, babay!.